Bonjou, bonjou, bonswa, byenveni sou Prekosyon pa kapon. Jodi a nou gen yon moun ki anba yon fredi, deside pou li fon ti pale avè nou. Men koze l pral pale avè nou an, se yon koze ki cho paske on va parler de couleur. Aujourd'hui, on reçoit sur Précaution pa kapon Rody Lamour, image consultant, so elle travaille beaucoup avec les couleurs. Elle est aussi une conférencière et écrivaine. Bonjour et bienvenue. Comment ça va, Rody? Bonjour, Jenna. Merci pour l'invitation. Je suis vraiment très contente de me connecter avec toi ce matin. Merci aussi au public qui va nous voir tantôt. Et je suis vraiment contente. Rody, on s'est rencontrés en 2014 au RD Fashion Show à la République dominicaine. Et j'étais en compagnie de Muriel Leconte, kote yo t ap fè yon bèl fashion show. E sa ki te vrèman atire mwen nan fashion show an, se paske vous aviez décidé de faire le fashion show dans les vestiges, m di, oh, de la zone coloniale. Èske a cette époque-là, ou te osi popilè? Èske ou te yon sipèsta? Ah. Bon, à cette époque-là, m te ka di ke m te an tranzisyon de karyè, paske mwen menm se yon moun ki fè karyè kòm enjenyè de avan, paske kòm ou konnen, bon, tout moun konnen mwen se yon Ayisyèn m ye, e ke an Ayiti, a epòk, m te an Ayiti de, an 1998, 2000, paran yo te panse se karyè fòmèl, donk bagay mòd, design, bagay konsa yo, m te toujou renmen yo, men yo pa t panse ke se te sa pou m te fè. Donk, m te vin tou, mwen menm se yon enjenyè telekominikasyon, m te travay pou Cisco, mwen menm se yon enjenyè nan diferan tip de platfòm an kominikasyon, fè pwojè nan diferan peyi. Donk, lè nou rankontre a, se egzakteman moman ke m ap travay kòm enjenyè, m ap travay kòm konsiltant an imaj. M ap fè tou lè de an menm tan. Donk, sa vle di ke m te gen yon bòn notoryete kòm enjenyè, laverite, mèsi Bondye pou sa tou. Men an menm tan, kòm konsiltant, se lè sa m ap fè m ap monte tout sistèm pa m pou moun konnen m. Donk, se konsa, de yon relasyon avèk yon enjenyè ki fè moun sa envite m pou evènman kote w te rankontre m nan. Se m ta di w, lavi m pa gen stòk, lavi m pa rive, m pa janm ka rive di tèl epòk e tèl epòk, sinon tout bagay yo fizyone. Paske se yon enjenyè ki te ban m kontak sa. Wi. Wow. So tu étais en transition. Men, e de la, la prochaine fois, mwen tande ke ou Kanada. So, tu as laissé Saint-Domingue, tu es venu et tu as été au Fashion Institute of Technology à New York, où tu as passé 2 ans. Oui, c'est là que j'avais réalisé les études d'image. Oui, c'est exactement ça. Donk, men sa k rive ke nou, les Haïtiens qui étudient en République dominicaine, le plus souvent, on va étudier en République dominicaine, c'est comme, je dis toujours, un tremplin. On va étudier en République dominicaine, peut-être parce qu'il n'y a pas de stabilité chez nous, ou bien on reste plus proche des parents, même si on est un peu loin, mais on a une frontière terrestre. Ouais. Donc, ces genres de situations-là permettent que nous, nous allons étudier en République dominicaine. Mais c'est pas ça notre but ultime, comme si là, on haïtien pa préféré, oh, m al fè vi m en République dominicaine. C'est pas surtout ça le grand rêve haïtien, je dirais. Nou pran l, men se pa sa egzakteman n ap chèche. Donk, objectif, c'était de venir vivre au Canada. Ça a toujours été le premier plan. Wow. Mais les papiers, ça a pris du temps, cela, et moi, puisque j'étais en République dominicaine, je suis active, je travaille, je fais pas mal de choses. Epi jiskaske papye yo bon, epi boum, Jenna, m la. Montréal. Tu dis avoir été toujours attiré par les couleurs. So, lè w Ayiti, m toujou panse ke yon timoun ki leve Ayiti, gen de bagay ke li, ki fè pati de vi li. Se le bri Paske depi le maten lè w leve, ke se legliz y ap chante, ke se machann kenèp la k ap pase, e ke se plito lè w ap pase, ou sot lekòl epi w tande bri, epi jiska prèske 10 è, y a toujours du bruit, epi y a aussi les couleurs. Mentnan, nan Prekosyon pa kapon, mwen genyen co-host mwen ki se Shirley, li toujou poze moun yo kesyon, e enjenyè, doktè e avoka, se sa ke paran nou toujou vle ke nou fè, e se sa ou di. So, kounye a, kijan ke w te deside pou di paran w, ok, mentnan, j'ai terminé avec mes études, m te enjenyè, m fè rezotaj avèk tout sa, avèk Cisco, maintenant je veux m'intégrer dans la mode, epi m pral tounen lekòl pou m aprann fashion. Bon, sa k vin rive, lè m vin rive nan etap sa a, m pa te vrèman al pale avèk paran yo ankò, sinon ke nan etap sa a, m te deja vin marye, m te deja gen yon pitit, ti fi pa m nan. Sinon ke se yon koneksyon ke m fè avèk mwen menm. Paske nan jeni sa m te etidye an, se yon jeni ki pa gen anpil fi. Donk, m te toujou an diskisyon avèk gason nan sans ke m te toujou bezwen fè yon konpetisyon dòm-fanm, kòmsi kòm fi m toujou bezwen te parèt byen fas a yon gason endepandan, ke m ka vwayaje, m ka fè pwojè, m ka prezante isi, m ka prezante Matinik, m ka prezante Ayiti. Se tèlman vre, m konn prezante Ayiti, m konn prezante Matinik, m konn prezante Etazini. Donk, mwen menm kòmsi m te gon lit entèn avèk gason yo ke m te bezwen, d'une certaine façon, egale m avèk yo. E sa se yon bagay ki te fè m te pase anpil ane ap etidye nan jeni an. Lè m te fin fè 4 an inivèsite, mwen se yon moun ki te fè plis de 3 zan an plis. Sa vle di mwen, m envesti m nan etid nan jeni an pou prè de 8 an d'études afile, san kanpe. Donk, jiskaske m vin fè yon dènye egzamen, epi m te reyisi avèk anpil pwen. Epi lè m reyisi egzamen sa a, ke anpil gason pa genyen, epi m di, bon, kisa m ap fè? E si yon jou yo ta retire tout gason sou latè, avèk ki moun m ap pral goumen? Dèyè kisa m ap pral kouri? Si sa m ap fè yo, yo motive par la lutte de gason ak fi. D'égalité. Wi, epi m toujou bezwen, epi m te konn rive nan moman ke m gen plis papye ke menm moun ki chèf pa m nan. Donk, mwen menm, mon subalterne, mais on subalterne à degré, kòmsi m toujou nan seri de sitiyasyon sa yo la. E nan tan sa, m di, bon, petèt ke lit lan, se pa avèk gason, li ta sipoze avèk mwen menm. Li ta sipoze ke mwen, kisa m vle nan lavi m, kisa ki fè m byen, kisa m renmen, kisa ki fè m kontan. Lè sa, m vin dekouvri ke moun enpòtan pou mwen. Nan jeni an, moun enpòtan wi, men lajan yon ti jan pi enpòtan. Nan jeni, fò m vann pwojè, c'est vrai que j'améliorais des vies avec les projets, men fò gon kesyon monetè ki trè enpòtan, lenpak. Konbyen kòb n ap fè, konbyen kòb Cisco ap fè, konbyen kòb tèl bagay. Donk, se pa t on, epi si gon manti ki pou fèt, m ta di w yon kout lang, yon pawòl ki pou manke pou yon pwojè mache, tout bagay sa yo te nòmal nan jeni an. Donk, epi osi nou travay ak gouvèneman, nou travay gen konpetisyon. Donk, m pa te santi ke gon vrèman yon atachman a limen. M te santi ke te plis yon atachman a lajan. Epi kòm se moun ki pou fè nou genyen yo, nou mekanikman aprann deal ak moun, men bagay lan se kòb, ok? Donk, kounye a la, m vin santi apre sa, m ta bezwen konekte, fè koneksyon sa. Epi ou konnen, Djenna, nan premye, nan lòt antrepriz kote m t ap travay, lè m te reyisi egzamen sa, yo vin fè fayit. Oh, c'était ainsi. Yo vin fè fayit, epi yo fè fayit, epi lwa dominikèn nan di, pou lè w di w fè fayit, ou dwe likide tout anplwaye yo. Oh, so maintenant tu es sans emploi. Kounye a la menm non, kounye a m ap travay, m pa gen anyen pou m fè. Lè m ale nan travay, nou chita, nou dwe anndan travay la jiskaske yo likide nou. Men m vin pa ka travay kòm enjenyè paske m pa gen resous, tout founisè yo nou dwe yo, nou pa gen kòb pou peye. Ou konprann, gagòt, ou konprann? Men kounye a, lè m vin antre nan mitan gagòt sa a, chèf an menm menm, kisa nou vin nou tonbe fè? Li tonbe ban nou kou leadership, li tonbe atire nou atansyon nou sou relasyon imèn tou. Epi m vin wè ke mwen menm, kòm papa m te konn fè sa tou pou benevola, pou jèn Okap, pou ede yo devlope. Epi m vin gen rekoneksyon sa, epi m di pouki m pa etidye yon bagay ke m ka fè mwen menm, ki gen relasyon avèk moun. Ouais. Ça, c'est une bonne transition, hein? Pardon? Je dis que ça, c'est une bonne transition. Kote ke ou nan travay la epi y ap fè devlopman pèsonèl, kote ke kounye a w ap vin pwochen moun ke w pral ye a, ki se yon speaker, ki se yon moun ki ap travay avèk devlopman pou moun. Wi, donk kounye a la menm, menm sa vin fè m retounen a sa. Donk, se sa ki vin fè ke sa vin ban m yon koneksyon avèk moun ki fè m, se papa m, ki te renmen, ki li menm li fè l pou benevola, m byen di sa, m pa janm wè l pran kòb nan men moun pou sa. Se yon moun ki te konn ap devlope jèn, fè yo kou pou fòmasyon pou yo, men mwen m te pi piti. Epi m gen yon manman ki se yon enfimyè, lè mwen m te tou piti, m te soufri as, se li ki te konn fè rad pou mwen, li te aprann koud pou fè rad pou mwen menm. Donk m te toujou nan liv mòd yo, se konsa m konnen liv yo. Se konsa m konnen vizaj, bagay konsa. Se konsa k fè m te renmen yo. Se konsa k fè tou Ayiti m te konn fè penti, m te gen titè, m te gen titè pou mizik, plis m te konn danse pwofesyonèlman an Ayiti tou. Donk, lè m di w, lè antrepriz sa rantre an fayit la, m ta di w Jenna, se pi gwo benediksyon ki te tounen pou mwen menm, paske sa te mete m an kesyon, kòmsi sa m ap fè la, kisa m vle kite pou moun, kisa m ta renmen, epi se sa k vin fè m dekouvri se sa m vle fè, epi m tonbe chèche sou entènèt ki bò m ka etidye sa, epi se konsa m jwenn FIT. Oh, that's good. Tu sais que lè mwen rankontre avè w an 2014, e sitou nan kondisyon ke m te rankontre avè w yo, m te panse se te yon modèl ou te, à ce moment-là, je ne savais même pas ke w te nan enfòmatik, ke w se yon enjenyè. Mwen menm tou mwen se yon enjenyè, but je fais des événements. Men mwen di, m pa janm wè yon fanm osi bèl epi ki asime otantisite li. Quand tu rentres dans une salle, on peut voir que tu te sens bien dans ta peau. Oh, mèsi, mèsi, Jenna. Men sa w konnen ki rive, se ke an 2012, lè m te kòmanse etid yo New York, te gen yon bagay ki te make m. M te gen etid nan karyè fòmèl nan image consulting, e nan image consulting, men m te pran de kou apa. Ti kou apa sa yo, ou konnen Jenna, langlè se ma quatrième langue. Donk, m te twouve opòten pou m te pran yon fashion English class. Men sa se apa, wi, sa se ti kou apa, m pa menm mete yo nan kourikoulòm paske se yon ti kou apa m te fè. Ki hors programme, an kòm summer classes. Summer classes. Wi, m te pran sa, m fè fashion English, epi sa ede m relasyone avèk moun, bagay konsa, epi m te fè fashion styling, m te fè blogging tou, m te pran kou sa yo. Men pwogram sa a, se yon pwogram ke yo vann a nivo entènasyonal. Donk, il y avait du monde du Brésil, li te genyen ki soti, anpil te soti an Chin, Taiwan, tout bagay, nou tout, tout moun kou mele, ou konprann? Pèkmèl. Melting pot. Melting pot, pitit. Men ki sa k te rive ki make m, e m panse ki genlè ap rete make nan mwen, paske se sa k fè m dekouvri ki sa, ki wout pou m pran, se an 2012 sa a, m te gen fo cheve, m te gen grèf, paske mwen menm te yon mannken. Mwen menm se yon mannken pwofesyonèl. An Ayiti, m te konn fè mannkina, paske m konn danse, yo konn fè m fè mannken. Men lè m vin wè m vle fè bagay mòd yo, m pa mande moun konsèy, paske ou konnen granmoun mwen avèk mari m yo pa te twò nan bagay fashion sa yo, m pa di moun anyen. So, m antre nan lekòl mannkina a tou gran pou m tounen yon pwofesyonèl. Donk, m vin tounen vrèman, dizon, m rive fè yon pil bagay m te reve. Donk, se konsa m tounen yon mannken pwofesyonèl. Donk, lè ou wè m nan, m te deja fini tout sa yo. Yon moun te konn ap di m, o m fin fè pitit, epi lè sa m panse ke m ka fè mannken. Men yo pa t konprann ke se mele m te vle mele tout bagay yo pou m tounen yon pwodui ke mwen menm. Men m pa te fè l pou m si pou m defile pou Chanel. Ou konprann? Nou pa t rive jiske la. M te fè l pou m ede lòt moun konsa. Donk, lè m ale New York la nan 2012 lan, Jenna, nan tout moun sa yo, se sèl mwen ki te ayisyèn. Se sèl mwen ki te nwa, jan w wè m la. Se sèl mwen ki te gen cheve grenn. Non, m te gen grèf yo, m di w. E m te santi tout lòt moun yo te jan yo fèt. Se sèl mwen ki pa t jan m te fèt la. M te santi kòmsi m pa te byen reprezante ras la. Ou te manke otantisite. Wi, m te santi ke se vre, m tout bagay, wi, tout mache m ap mache, se vre, tout pwofesè yo toujou enterese a mwen menm, petèt paske m te pi aje ke lòt yo, paske ou konnen mwen menm, e nan kou yo, m pa pi jèn. Wi, ou gen plis matirite. Wi, sa fè pwofesè, epi kòm m pale plizyè lang epi m viv nan plizyè peyi, pwofesè yo konn enterese echanje avè m plis ke lòt yo tou. Epi tou, pa lefè ke se sèl mwen ki konsa tou. Menm si w yon pakèt, w ap toujou wè m paske se sèl mwen ki te konsa. Donk lè sa a, m te santi ke m te manke nan misyon pa m, m pa yon aktivis, men m panse ke chak moun sou latè nou vini avèk yon misyon anndan ba bra nou, ki se reprezante moun nou ye, etni nou ye, peyi nou fèt la. Se des choses qu'on ne choisit pas, se des choses avec lesquelles on vient. Nou vini avèk package nou, this is our story, nou pa gen bagay pou n ap ranje nan sa. Donk, mwen m santi m te rate lè sa. Donk, nan 200 konbyen moun sa yo a, m te santi ke m te manke byen reprezante, epi tounen m tounen Sendomeng apre sesyon sa a, mwen retire tout cheve yo, men m pa jete yo, yo toujou la kay la. M gen yo avèk mwen Montréal. Poukisa? Ou gen entansyon remete yo? Mwen retire yo paske pou lè m wè yon moun ap mete fo cheve, pou lè m wè yon moun ap mete grèf, pou m pa ta oze gen okenn jijman sou moun nan. E nan sans ke sa w ap fè a, m te fè l deja. M avanse. Men se pa paske ou la ke m pi bon. Yon moun fò toujou sonje kote w soti pou pa konprann, pou pa gen zèl. Wi, sa se vrè. E tu sais, mwen menm m ap gade ke lè m ap grandi, mwen te gen de long cheveux. E si gon bagay ki vrèman manke mwen apre mè kansè e tou sa, se sousi mwen, paske mwen renmen sousi mwen, m te gen gwo sousi, anpil cheve nan sousi mwen. Men, tu sais, e cheve an, pou nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou gade li kankou se yon bagay ki natirèl pou fi. E apre mon premye kansè, mwen menm mwen deside pou m ale tèt kale. E tèt kale an, se te zòn de konfò mwen, paske le maten kan je me baigne, m lave cheve mwen, m santi mwen fre. Lè m di w m santi m fre, m santi mwen byen fre. J'ai essayé, m eseye grèf lan, epi m te mete yon grèf ki te fè m trè, trè, trè byen. Ou kapab wè li sou foto mwen e sou Facebook, sou Facebook. Mwen pral chèche. Apre sa, m pa ka chonje konbyen fwa ke mwen mete yon peruk, paske il faut voir le contraste, c'est que lè m te gen cheve, mwen te toujou renmen mete peruk paske mwen se yon moun ki renmen teyat. So, chak fwa m mete yon peruk, li ban m yon diferan look. Yeah, but se te pou jwe. Men mentnan kounye ke m pa gen cheve, nan chalè Florid sa a, avèk imidite sa a, m pa pral mete yon peruk ki pral fè tèt mwen cho, pou m ap plede grate e tou sa. So, yo fè m kado peruk, m mete yon fwa. Si m gen de foto avèk peruk, ce sont des photos que je pense qui sont des photos très horribles. Men jan w di an, mwen renmen sa w di an, kote ke ou kenbe yo, paske ou pa vle pou ap jije moun poutèt sa. Pou di ke, ah, poukisa moun sa mete peruk lan, paske pafwa tu vois quelqu'un epi w wè moun nan mete peruk lan, epi w di ke, waw, si fi sa met peruk lan, li tèlman se yon bèl fanm, li pa reyalize ke li pa bezwen peruk lan. Men mwen menm avè w, we've been there, done that, nou te mete li, nou pa kenbe li, men petèt ke moun sa yo, evantyèlman, e jan blan di, timing is everything, ap rive on tan nan vi yo, kote y ap santi ke yo pa bezwen l. E mwen gen youn nan jèn moun ke mwen fè mentorship pou yo, li toujou mete cheve trese, epi m tout tan mwen ap fè sa konsa avèk tèt yo. Epi resaman mwen voye yon look pou li ke mwen menm ke m te renmen pou mwen. Epi kote li koupe li kout, epi li fè li curly. Ou kapab santi ke dam nan vin kon moun ki afranchi. C'est comme si qu'elle s'est retrouvée, qu'elle s'est dit, oh, gade, gade jan m bèl. Ou konprann? Gade jan m santi m byen. Eh bien, c'est exactement ça. Donc, moi, c'est ce que je fais. Je travaille à l'évolution de la personne. M fè moun nan grandi, m fè moun nan konekte avèk moun li ye a. Paske anpil fwa, anpil moun ap fè de bon bagay, men yo pa konnen si se de bon bagay y ap fè. E se sa k fè m di, m pa travay pou moun ki pa konnen. M pa travay pou moun ki pa konn abiye, m travay avèk moun ki vle fè mye. Se pa moun ki pa konnen, paske m poko janm travay avèk yon moun ki pa konnen anyen. Sa poko rive, m poko janm wè yon kliyan, tout sa m di se mwen k vin avèk li. Non, ça m'est jamais arrivé. J'ai jamais vu ça. Oui, j'ai jamais vu ça. Ou konnen kliyan w yo renmen w anpil paske yo fè temwanyaj kote yo di ke lè y ap travay avèk Roody, se kankou se pa yo ke yo mete ansanm avèk pa w. Sa vle di ke se yon fizyon. E quand tu as été, bon, à l'Image Resource Center à New York, kote ke ou se yon international consultant pou kesyon de koulè, Et moi, j'avais des difficultés parce que en grandissant pour moi, si mwen mete yon kostim, sa vle di se vès la nwa, jip la nwa, chemiz la gen dwa blan oubyen wouj oubyen ble. So, le mariage des couleurs, c'est pas mon fort. Ah wi, ebyen fò nou ta fè yon ti atelye la. Men, tu sais, talè w ap di ke lè moun yo vle santi yo byen nan po yo, e mwen gon moun anlè ki di mwen ke à cause de ta couleur, pa mete wouj e pa mete jaune parce que ça ne va pas avec ta couleur. Mwen di, oh, quelle affaire! Men kounye m gon bèl blouse wouj ki fè m byen. Men, j'ai eu l'occasion d'aller en Haïti récemment et j'ai dit aux gens qu'il faut rêver et oser. Parfois, j'ose. J'ai mis un pantalon bleu avec une chemise moutarde e mwen santi m byen ladan l. M pa konnen, moun fè m konpliman, men m pa pale bay manti. Et pour moi, c'était vraiment, vraiment osé. Oh, moutarde, epi bleu. Mais par contre, bleu avec jaune, yo fè, c'est des couleurs qui fait de bold combination, parce que c'est des couleurs primaires. Ok. Et les couleurs primaires, lè w mete yo ansanm, se bote. Donk, osi, lè yon moun di w wouj pa fè w byen, jòn pa fè w byen, se yon enfòmasyon ki twò global pou ta pran pou vrè, paske chak koulè yo a pral genyen des dérivés, different type of shade. Donk, gen dwa gen tent ki cho, gen dwa gen tent ki fwad nan yon menm koulè. Donk, travay ke m fè, se di moun kiyès tonalite k ap fè w pi byen. Sa vle di, menm jan w sot ban nou yon bon egzanp, ou di nou te mete ble avèk jaune moutarde. Sa adjektif sa w ko mete pou jòn nan, deja di nou ke se yon jòn ki te trè cho. Men gen dwa yon moun ki di w tou, li te mete yon jòn, gen yon moun k ap di w jòn sitwon, gen yon moun k ap di w diferan tip jòn bebe, gen moun, epi tou, ou konnen non koulè yo ap chanje selon peyi, selon kilti. Donk, e gon aspè kiltirèl nan jan n ap rele koulè yo, epi koulè yo, se kòmsi gon kòd antre chak nasyon, chak kilti, depi nou di tèl bagay, nou kontan. M gen dwa rive yon seri de kote Ayiti, m di jaune moutarde, epi moun nan pa wè kiyès e jaune. Wi, wi. Pa wè kiyès jaune, paske gen dwa pa janm manje moutarde. Ah, sa se vrè. Wi. Men nou konprann menm koulè a, wi, sa w tande la. Se kòd la nou pa kominike kòrèkteman selon kilti a lòt moun nan. Se sa k fè koulè yo si rich, si anrichisan, se sa k fè koulè yo si, m pa di vèsatil, ou ka pale de menm bagay la, men youn ap di yon jan, lòt ap di yon lòt fason. Epi, yon moun ka konprann li yon fason, lòt la konprann li yon lòt jan. Pa egzanp, mov. Ah, ma couleur préférée, tu vois. Wi, mwen, m renmen sa. Men peyi nou an Ayiti pa renmen mov paske yo asosye mov à la mort et à des autres types de risques. Oui, c'est vrai. Pandan se tan, an Repiblik Dominikèn, mov se yon koulè ki adore, e sitou an koulè klè, lè li tounen lavender, lè li tounen lila, mòd deklinezon sa yo, yo mete li nan spa. Gen anpil kote sou latè yo itilize pou spa paske sa kalm. Men pa ou gen dwa fè yon spa konsa Ayiti, y ap di yo pa p antre kote lanmò sa. E se valid paske se le code culturel. Wi. E fò w respekte sa. Si yon moun w ap resevwa yon Ayisyen lakay ou, epi ou fè tout yon aranjman an mov, moun nan ka panse se lanmò e w ap. Se lanmò w ap. Epi kounya la moun nan pa kontan. Epi ou menm ou achte bèl bijou, bèl lavender. Bèl lavender, ou mete ti flè lavender atè, ou fin wè mwa lavender ou sa. Epi moun nan pran yon chòk. Petèt yon moun ki sot Ayiti ap kontan pou mete bèl wouj, pou fè yon bagay avèk oranj, paske la moun nan santi bagay la pontche. Oh yes, wi, nou la, nou vivan. Men, est-ce que tu penses que les couleurs qu'on choisit a à voir avec notre tempérament? Par exemple, et moi, parfois, je sais que j'ai des périodes dépressives dans ma vie. Et je remarque que je porte toujours le marron et le noir et tout ça. Et mwen di, bon, èske se yon bagay ki atire m? Epi koulè, gen de lè moun yo di m, poukisa w mete yon koulè ki beaucoup plus vif, ki kapab e rale e yon sòt de connexion avec les autres? Est-ce que c'est vrai qu'il y a une relation entre ton tempérament et les couleurs? Oh mon Dieu, Gina, gen lè w ap veye m nan ti twou la, ou jis Miami, w ap veye m Montréal. Paske m fenk ekri yon e-book kote m devlope pwen sa ladan. Ok. Wi, wi. Se yon ouvraj. Wi, men un booklet, tu sais, tout piti, jis pou ke moun, pou nou pataje eksperyans epi pou moun konprann kijan m konsevwa lèzòm, les humains, nos expériences, epi pataje sa m viv nan sa. Donk, li tou piti, se pou kenn moun pa fatige, tu vois. Mais là, c'est une vraiment bonne question. Les couleurs ont rapport avec notre présentation, notre caractère et notre tempérament. Ok. Genyen yon moun, fason moun nan prezante, ou ka mete yon gwo koulè sou moun nan, moun nan pase yon move jounen. Paske karaktè li poze. Epi ou mete yon tèlman gwo koulè sou li, l ap mande ki jou pou li tounen pou li retire. Epi menm moun sa a ki anvi sere, ki pa vle parèt yon kote, l ap bat pou li rete dèyè, pou l bouche, l ap bat pou l pa gen anpil moun, wi, l ap fè ti trik sa yo a. Se paske moun nan gen twòp koulè, koulè yo pa mache ak karaktè, li pa nan sans li. Ok. Pandansetan, ou gen dwa wè yon moun, moun sa a, m ta di w se yon dife, ok? Li santi se fò l genyen, fò l gen moun akote. Li renmen pale avèk moun. Ou mete l la, pitit mwen, li gentan rive, li gentan jwenn moun li vle avèk li. Ou pa menm gen tan pou prezante, li gentan prezante tèt pa l. Wi, donk se moun sa yo a, yo very bright, yo very loud. Dèfwa moun isi konn di, elles prennent de la place, paske moun sa yo elaji kote yo rive. Wi, yo louvri kò yo, pitit mwen. Ebyen, ou wè moun sa yo a, si w mete ti koulè woz pal sou yo, ou mete ti ble pal sou yo, moun sa a di w li pa santi li vivan. Se pa manti, se paske pèsone li tèlman alime, li pa kapab ak ti koulè yo, koulè yo manke fòs pou li. Li bezwen koulè ki vif, sa ka ale avèk tanperaman. Bagay, wi, konplike, konplikasyon, ou konprann, moun sa yo se konsa yo fèt. Mwen wè moun sa yo a, y ap renmen gon seri de tisi afriken ki vif, ki limen, y ap di w se sa m bezwen menm nan lavi m. Paske moun sa a, se konsa l fèt. E wi, gon foto m mete sou LinkedIn, si w ka te wè l, ki gen ke m gon bèl kòsaj ble, yon gran ble. Se yon foto ke m poko te janm pibliye. Men poukisa se foto sa m te voye bay ekrivèn nan ki te fè podcast avè m nan? Paske se yon moun konsa l ye, se yon moun chofe, se yon moun rapid, se yon moun an nou fè sa la. On the go, yes. Pare pou travay. Let's do this. Kounye a, li di mwen se koulè sa m renmen. Kounye a, kòm m konnen se sa l renmen, m di m ap voye w foto a, di m si w renmen l. Lè m voye foto a, li di men se sa menm m t ap chèche. Paske moun sa, se konsa li fèt. Ou konprann? Donk, kisa k konn rive lèzòm nan lòt pati kesyon w poze m nan? Lè nou tris, lè nou chagren, nou gon ti tandans pou n al chèche nwa, n al chèche bagay ki pa fè nou byen, n al chèche bagay ki plizoumwen. Li pa kòmsi m ta di w, tout solèy nou gen anndan nou, nou tenyen yo, nou tenyen tout limyè, epi chagren an ap konsome nou. Kounye a la, kisa m ka fè? Sa m rekòmande, lè m analize ki koulè ki fè w byen, m ede pou w pa ap plede achte koulè neut sa yo, paske m konnen depi afè nou pa bon, se la n ale. La n ale. Depi bagay yo pa bon, ou konn. Nou kouri sou koulè. Si ou se yon lidè, si ou se yon moun k ap mennen yon ekip, e lè m di mennen ekip lidè, m p ap pale de moun k ap travay nan antrepriz, anndan kay kote w ye a, fanmi kote w ye a, ou deja yon lòt lidè la. Wi, ou pa bezwen yon antrepriz, ou pa bezwen anplwaye yon kote pou w kad, pou w genyen, pou w yon lidè. Nan legliz kote w ye, nan kominote ou frekante, ti gwoup katye, se yon lidè ou ye. Nou tout pa genyen nan menm nivo, men nou tout gen yon responsablite de leadership, pe enpòt kote nou ye. Donk, kounye a la, lè moun nan sot di w la, e pou w ka ede moun ka kote w, se yon verite. Donk, lè w mete bèl koulè ke nou fin wè ansanm, men ki koulè k ap fè Djenna byen, ki bagay konsa, e ke ou mete yo, menm si yè swa ou pa t dòmi, omwen se pa premye bagay wè y vann. Lè w parèt yon kote, se pa di, monchè, yè swa m te pa dòmi la, pa vin pale avè m pitit la, n a pale sa demen. Ou konprann non? Se sa. W ap rive. Wi. Ou gen dwa parèt yon kote, Premye moun nan w wè nan pòt la, moun nan ki nan resepsyon an wè w parèt, epi di w, "Ouh, oui, madame Djenane, que tu es belle!" Gade ou ki te mal dòmi yè swa, epi moun nan menm, ou ka tou di, "Oh, vraiment?" Bon, les idées te changent, paske l vin ak yon bagay pozitif. Ke ou menm ou ke gen dwa pa t ap atann ou, men kòm ou menm ou met koulè ou byen reyonant malgre tou, ou konprann? Lè m di w sa, malgre tou, wi, se m pa ka retire pwoblèm yo, non. Men se malgre tou, wi, mwen sou beton an. Epi, ou wè yon moun vini di w, monchè, ou, pa egzanp, m ap ba w yon egzanp ki konn rive m. E sa se yon bagay ki fè m kwè nan sa m ap di. Yon jou m pa t byen. Men m met yon bèl abiman, paske lè sa m te gen pou yon evènman pou m prezante kòm enjenyè, paske kòm enjenyè mwen se yon speaker tou. Wi, fò fè prezante de pwojè. Prezante, wi. Epi lè Cisco gen nouvo pwodui, fò m toujou ap prezante bay sa yo jeneral. Lè sa Jenan, afè m pa bon, m pa byen, kòmsi m ta di w fanmi, timoun, bay sa yo a, epi kounye a la, fò m prezante kanmenm. Epi m parèt, epi kounye a la, moun yo ap di m jan m byen fre, jan m byen bèl. Pandansetan andedan, m pa twò bon, men kòmsi m santi, gade kijan sa m prezante, jan m konbine rad yo, fè moun yo kontan ke m ap prezante, reprezante yo. Menm kant mwen m konnen bagay yo pa fin sa, men sa ban m yon espwa. That's right. Sa ban m yon espwa, e dèfwa ou gen dwa gen yon pwoblèm w ap deal ansanm avèk li, yon moun gen dwa, ou gen dwa tèlman wè yon lòt moun k ap di w gade jan sa byen, bagay konsa, ou menm jwenn yon lide pou w rezoud. Se kòmsi, sa vle di, otan ke ou ba yo nan pa ta pèsòn, ke w souri, ke w bagay, otan ke ou ka jwenn nan yo tou. That's right. C'est une synergie. Wi, wi, exact. C'est ça, et parfois, j'ai un ami qui m'avait dit, presque des années de cela, li di m, lè w wè Djenane soti nan lari, gade kijan l abiye pou konnen sa l ap chache. So, mwen menm, mwen te toujou di ke, e, koulè pouvwa mwen, so they call it the power color is brown. So, si je vais faire une transaction, je dois aller présenter un projet, m pral chache lajan, oubyen m pral chache yon kontra, je mets la couleur marron paske m santi tout pouvwa ansanm avè mwen. Men si se yon kote m prale, kote mwen vle pou mwen enpoze mwen, pou mwen santi ke mwen reyone, je mets le bleu, et le bleu royal. Sa se koulè ki fè m santi mwen se yon gwo bagay, m vin depoze. Alors, il y a des gens qui ne savent pas qu'ils ont ce qu'on appelle a power color. Et je sais que tu avais fait une conférence en 2018, c'était une gwo ane pou ou, paske non sèlman ou te bay yon bèl konferans et tout le monde en parle, kote ke ou t ap pale de enpòtans de imaj et de la tenue que les gens prennent quand lè yo prale nan yon gala oubyen nan yon fonksyon. Paske moun yo pa reyalize que tu sois pasteur, que tu sois ingénieur, comme tu dis, présentant des projets, que tu sois mère, si w rive yon kote w ap avèk timoun ou, ou pral enskri yo nan yon lekòl, gen yon jan pou ye, oubyen ke ou se yon socialite, jan yo di an, ou se moun k ap resevwa moun, ki pral nan gwo fonksyon et tout ça, gon jan pou abiye w, et on me dit que la conférence était super. So, parle-nous un petit peu de la conférence, ensuite on va entamer avec le livre que tu as écrit. Oh, mais oui, mais oui, moi-même, Jenan, il y a quelque chose que j'aime. J'aime travailler avec des gens qui me disent qu'ils ne croient pas dans ce que je fais. Je l'adore, ou bien des gens qui disent comme mon père, mwen menm bagay de style sa, pa vin pale m de sa, m pa nan fashion. C'est un défi. Oui, tu vois, pourquoi j'aime ça? C'est parce que notre image, c'est toujours avec nous. Pas de vacances, hein. Kon gen kliyan ki di m, ah, m ka fè yon ti pachat. Ah, ah. Oui, mais c'est tout le temps, nous sommes, tout autant n ap viv, tout autant n ap bouje, e menm si nou pa ka bouje, toutotan nou ka pale, nou ka pwodui, nou ka fè yon jès, se toutotan nou gen pou nou bay. Donk, toutotan n ap bay, fò nou kontwole, fò nou avize nou, kòm nou di, prekosyon pa kapon, pou nou konnen sa ke n ap prezante, est-ce que ça va dans le sens de ce qu'on veut dire aux autres? On peut avoir beaucoup de qualités, mais quelles sont les qualités que je veux te présenter aujourd'hui? Qu'est-ce que je veux t'offrir de moi? Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Donc, si je vais te dire que moi, je peux être responsable de ta comptabilité, Et je te vois avec un chapeau multicolore. Et puis, tu as des lunettes super vertes avec des, tu sais, là, les lunettes de carnaval. Pa de vrè linèt, non, se de linèt kanaval, gen moun ki konn mete yo, menm si yo pa an kanaval. Donc là, des affaires comme ça. Là, je vois que c'est beaucoup de créativité. Donc, moi, dans un domaine de comptabilité, je me demande, est-ce que avec autant de créativité, cette personne-là sera aussi sérieuse pour faire mes chiffres? Oui. Parce que c'est... Blan di, you have to look the part. Eben, se sa, paske se pa kòmsi gade sou laparans sèlman, men se sa aparans ou voye ban m, se sa m pran, kreyativite. Par contre, si je cherche quelqu'un pour les réseaux sociaux, si je cherche quelqu'un pour me faire du marketing en masse, juste comme ça, et puis je vois quelqu'un avec ces lunettes-là, epi l deside mete chapo, l gen konbyen plim, li pran kèk plim kòk Ayiti, l mete ladan. Ça, c'est la personne que tu cherches. Ah, oh oui, oh oui, pa vin pale m de veston, paske mwen menm, c'est ce que je cherche. Je cherche quelqu'un qui peut faire bouger. Oui, je cherche la créativité qui ose, qui fait des affaires qu'on n'a jamais vues. Ça, oh oui, m vle moun sa. Et aussi, dans cette conférence-là, j'avais parlé de l'impact de l'image pour obtenir les clients aussi qu'on veut avoir. Des fois, les gens disent que j'ai du talent, ça va, je connais mon domaine, cela, mais je n'ai pas les clients, moun yo pa kwè m ka fè bagay yo vre. Se pa moun yo ki pa kwè, se ou pa vle kite yo kwè. C'est l'image que tu projettes. C'est l'image que tu projettes. Ou bien des fois, par exemple, moi je peux vous donner mon exemple. Moi, je travaille pour des personnes professionnelles, hommes, femmes, qui désirent passer d'un point A à un point B. Oui. Donc, moi, mon client doit avoir un objectif. M p ap travay avèk ou si w pa konn sa w vle tounen. Paske m p ap konnen sa pou m fè. Bon, on s'entend. OK. Mais par contre, et dans ça, moi aussi, je filtre mes clients. Genyen kliyan, gon seri de moun nou ka wè nan Instagram ki abiye avèk yon seri de rad super kout, ki gen yon ti kras tisi, pa vre? Yo gon seri C'est moins cher, tu sais. Wi, yo gen anpil senti de chè, se yo deyò, bagay sa yo, konprann? Seri de gran medam ke je respecte. Par contre, mwen pa travay, mwen pa atire kliyantèl sa. Mwen pa chèche kliyantèl sa. Paske se pa sa m vle. M vle yon moun ki ka di m men kisa m vle fè nan lavi. M vle yon moun ki ka konnen si li konn tèt pa l. Yon moun ki baze sou li menm. Yon moun ki pa kwè nan yo di. Yon moun ki kwè nan sa li l ap di, nan sa li l ap chèche. Donk mwen menm se yon moun konsa m ap chèche tou. Donk mwen menm, moun di m kòman m fè moun sa yo pa mande m sèvis pandan se tan m nan Instagram, tout bagay. Pa, mwen menm, se jan m abiye mwen menm. Depi w gade m, ou tou wè m pa pral ka fè travay sa pou ou, menm si m etidye sa New York. M etidye l, men m p ap fè l. Donk, se pa kliyan sa m ap chèche. Donk, yo tou pa vini paske mwen m fè sa. Oubyen yon gason ka gade m nan Instagram, li di m ta renmen w travay pou madanm pou mwen. Paske jan m wè w prezante a, m ta renmen madanm mwen nan liy sa. Ok. Donk, sa vle di kliyan an vini tou filtre. Li p ap vini yon kliyan k ap al mande m pou m fè yon seri de dezenvòlti paske mwen m pa travay nan sa. Donk, nou gen pouvwa pou fè se jan de filtre la. Donk, nou tout dwe konprann ke nou gen anpil power anba men nou. Se deside nou pou nou itilize yo epi mete yo deyò. Ouais, ouais. Et toujours en 2018, tu as osé écrire un livre qui s'appelle Amour et style, un couple gagnant. Et j'aime ça, j'aime le titre parce que ça parle de collaboration. Tu parles d'amour et de style. Comment les combiner? Comment ça marche avec le livre? Bon, avec mon livre, pour moi, c'est un de mes succès. Et je dis souvent, moi, mon livre est beaucoup plus accepté que mon propre plan. Parce que le livre, je l'avais écrit pour qu'il soit un e-book. Ok. Mais quand je suis arrivée ici au Canada, et puisque j'ai un parcours pluriculturel, donc quand je suis arrivée au Canada, la première chose que j'ai faite, c'est de chercher une école pour des entrepreneurs pour que je puisse apprendre lesquels sont les codes, les enjeux de ce pays, parce que je viens de République dominicaine, qui est un pays latin. Je viens d'Haïti, qui est un pays francophone avec ses défis. J'ai fait des études à New York, c'est un autre pays avec une vision différente. Donc, arrivé au Canada, j'ai cru que c'était nécessaire d'encore retourner prendre des cours, comprendre, et puis avant de pouvoir me lancer. Donc, sur ce, j'avais calculé que je n'allais pas avoir de clients quand j'allais venir. Donc, depuis avant, j'avais déjà le plan d'écrire. Ok. Parce que je suis aussi auteur d'articles depuis plus de 5 ans. Bon, kounye a m ti bon nan 6, 7 ans kounye a. Parce que j'écris depuis longtemps pour les journaux. En Haïti, j'écris aussi des fois pour le Nouvelliste. J'écris pour différents types de journaux. Donc, kounye a la, Jenna, mwen di que il faut que j'écrive encore, mais un livre plutôt. Là, je me suis investie dans ce projet d'écriture. Mais je savais aussi que le Canada, c'est un pays qui aide les auteurs. C'est un pays qui aime les livres. Donc, moi, quand j'avais présenté mon projet de livre à l'école d'entrepreneuriat, quand j'avais culminé mon cours, là, on m'avait demandé de le rendre et imprimé. C'était pas dans mon agenda. Paske mwen menm, m ap ekri, m panse m ap ekri yon liv, m mete la, Jenna. Et puis, ils disent, non, mais si tu mets ça en papier, tu vas avoir plus de ventes. Et puis, quand tu sors, tu sors avec le livre. Et puis, les gens peuvent avoir le livre et cela. Oh, bon. J'ai dû obéir à mon coach. Et là, le livre est devenu imprimé, enregistré, et ainsi j'ai été au Salon du Livre de Montréal. Parfait! Oui, j'ai été au Salon du Compliment! Et le livre est en plusieurs langues et on peut voir sur l'écran derrière toi et deux petits chevalets avec le livre dessus. J'adore les couleurs. Mwen renmen koulè ke w ekri l lan. Et le fait que li nan plusieurs langues, e gen yon ekriven yon lè ki di mwen ke toutotan ke w poko ekri yon liv, ou poko moun. Mwen di, kòman fè sa? Li di m ke paske se liv lan ki ba w notoryete, ki ba w otorite à la matière. So, compliment, ma chère. Oh, merci, merci. Et puis, Jenna, qu'est-ce qu'on peut dire? Quand on a une idée, on y va. Même si quelqu'un vient t'apporter un plus à l'idée, tu écoutes. Parce que moi, je pense que je serai éternellement reconnaissante à ma coach quand elle avait dit que je devais imprimer le livre. Et j'avais rencontré aussi une Canadienne qui m'avait dit, tu dois le faire dans un size qui rentre dans le sac. Oui, rentrer dans la valise, medam yo. Ça rentre, et puis si c'est un homme d'affaires, ça rentre dans une pochette, c'est tout. C'est Ou di medam yo, èske mesye yo li liv sa yo tou? Les hommes lisent, les hommes aussi lisent mon livre. Je suis très contente avec ça. C'était aussi mon objectif que des hommes puissent lire mon livre parce que dans les relations de couple, c'est les deux. Parce qu'il n'y a pas de relation de couple avec une personne ou bien dans un couple où une personne s'intéresse beaucoup au développement personnel et puis l'autre, donc, disons, ça va un peu boiteux, mais ça va avancer, mais tu sais, ça va prendre plus de temps. Donc, moi, quand j'ai un couple qui me dit que les deux, ils ont lu le livre, donc ils ont leur perception, et chaque personne qui lit un livre va avoir une perception différente, mais au moins un message en commun sera passé. Parfait. Et maintenant, où peut-on trouver ce livre-là? On peut le trouver sur Amazon, dans des librairies, dans les bibliothèques au Canada et tout ça? Mon livre, lui, il est disponible dans la bibliothèque de la Bibliothèque nationale du Canada. On peut le trouver, il est enregistré comme production canadienne. Donc, ça, c'est l'avantage aussi que j'ai eu de l'immigration ici, et que tout ce que je produis ici, ça rentre automatiquement dans le patrimoine canadien. Donc, oui, ça c'est gentil, ça c'est bien. Donc là, on peut le trouver et aussi il est sur mon site web, sur rodilamour.com. On peut le trouver sur mon site web et puis aussi, je continue à dédicacer mes livres. M ta vrèman renmen ke w vini Ozetazini pou fè yon bèl konferans pou nou o nivo de chanm de komès lan, paske m kapab di ke li vrèman gen anpil gason, anpil fi, men mwen panse ke anpil nan medam yo ki chèf dantrepriz, ki fin afime yo nan mond di travay yo, yo renmen wè yon sèten konfidans kay gason yo. Paske mwen reyalize ke gen anpil gason ki gen dwa fò, men yo manke, jan blan an di, they cannot display their confidence. Yo gon sòt de timidite, yo gon sòt de, kòman m te ka di sa? Yo manke afime yo? Wi, yo manke afime yo, yo manke enpoze yo, yo manke kanpe sou dèyè sa yo vle pwojte antan k imaj. So, definitivman, m ap di moun mwen yo, se pou yo ret tann paske tu viendras faire une conférence, hopefully apre Covid, lè ke ka fini, pou yo fè entèraksyon. M te panse a sa des années de cela, e m panse m te kontakte w. Nou te pale de sa, epi lè nou vin repale de sa, epi paske m te fenk rantre de, m te al fè vant, m te fè vant siyati an Repiblik Dominikèn avèk tout vèsyon yo. Epi lè sa nou te repale. Men nou pa te imajine, m pa konnen, m pa kwè kenn moun te ka imajine film sa n ap viv la, ke nou ta pral pa ka bouje. Mais je pense que l'idée, c'est, on va toujours la garder car elle est superbe. Ouais. Et puis, ça te permet aussi d'écrire ton prochain livre. Men kounye a, piske nou t ap pale de Covid, ann fè yon ti jouda sou Kamala Harris, imaj e koulè. Ah wi, ann ale. Ann ale, ann ale. So, durant l'inauguration, on a vu qu'elle avait porté le mauve. Et erezman pou ni mwen menm ni ou menm, nou renmen mov. E yo di ke se yon koulè ke li te pote an onè de yon dam ki te ale nan eleksyon an 1974. Et que penses-tu de ces couleurs et imaj ke ou panse ke li vle prezante? Bon, men mwen menm, premyèman, pèsonèlman e pwofesyonèlman, m panse ke envestiti sa ke nou sot viv la Ozetazini, se yon envestiti ki gen yon valè feminin importante dans l'histoire et la trajectoire des femmes dans le monde entier. Paske jan nan pa yon jan izole, depi yon moun se yon fi ou ye, m panse ou pwojte w anndan chak. Nou tout pa gen menm defi, men kan yonn ouvri yon pòt, lòt pase, se konsa nou tout ap avanse. Donk, li menm, Kamala Harris, m panse ke se yon moun ki ap jwe wòl li full nan moman an. Li itilize anpil senboloji, anpil senbòl. Symbolisme. Oui, elle utilise beaucoup de symbolisme dans sa façon de s'habiller. Donc, ça veut dire qu'en même temps, elle est une militante tant politique dans son parti, le pays et cela, mais en même temps, elle a aussi le compromis du genre. Ouais. D'où, à chaque tenue, elle est en train de, et c'est comme un match, une combinaison entre sa position dans la politique américaine comme telle et sa position et son compromis avec la lutte dans l'émancipation de la femme. Donc, c'est pourquoi elle va toujours avoir des symboles mélangés, je pourrais dire, des messages doubles. Oui. À chaque fois qu'elle en a l'honneur ou l'opportunité. Et puis, si vous voyez bien aussi, on peut remarquer qu'elle utilise beaucoup de monochrome. Oui. Monochromatique, c'est quand elle s'habille de la même couleur de la tête aux pieds. Ok. Quand elle combine, qu'elle a une robe et puis elle a le manteau de la même couleur. Ok. Quand on peut voir aussi qu'elle peut avoir les gants et les chaussures même couleur. Même couleur. Quand on voit qu'elle fait ce genre de choses, c'est pour transmettre de l'autorité. Ouais. C'est pour transmettre de la distance. Et ça veut dire, se pa vin fè blag avèk mwen oubyen ban m yon ti kou la, tu comprends? Epi, bagay, ok. Ah, se oubyen yon moun a wè l a di, hey yo, Kamala, tu comprends? Hey, sister. Ah, oui, donc là, c'est ça il y a une différence entre être, on peut avoir une image friendly, on peut être approachable, mais c'est pas une relation relax. C'est ça qui arrive avec elle. Surtout que dans les femmes, anpil fwa yo di qu'on est sentimental, c'est blague, c'est rance. Et donc là, il faut démontrer ce petit décalage-là. Talè yon gad a konprann pou vin ba l yon blag nan pandan l ap mache deyò a tou. Wi, oubyen mete men sou zepòl li pandan w ap pale avè li. Pafwa je vois les gens font ça. Yo kenbe w sou zepòl ou, y ap pale avè w. Ou se yon timoun piti ke yo kenbe, yo kenbe w sou tèt zepòl. Poze Djenan, poze Kamala, tu comprends? Donc là, il faut un certain standard dans l'habillement pour démontrer cette distance. Donc, on va voir qu'elle porte beaucoup de vestons, qu'elle porte des pantalons. Et puis, il faut autre chose aussi, rad ke l mete pa sere. M pa konn si tout moun ap wè sa, rad yo l mete yo pa sere, yo pa kole sou li. Sa osi, se yon lòt pwen. E mwen renmen sa w di an, e mwen kapab vrèman konekte avè li. E moi, je porte toujours des scarves. Et pour moi, c'est une façon de me couvrir, de me protéger. So, c'est l'image que je transmets. J'essaie toujours de me protéger. Et j'aime cette affaire de monochrome parce que gen yon seri de pozisyon ke w ye nan lavi an, kote ke ou vle pou moun kapab apwoche w, men ou vle pou yo konnen ke gon sèten distans pou yo respekte. Et je dis toujours aux gens, et ils n'aiment pas quand je dis ça, il faut nou konnen, you have to know your boundaries, il faut connaître tes limites. Oh oui, oh oui. Si je suis amie à un premier ministre, quand je suis chez lui, on peut se tutoyer, on peut s'appeler par prénom. Mais aussitôt qu'on arrive dans un lieu où il y a des gens qui ne font pas partie d'une famille ou bien qui ne font pas partie de la maison, on se vouvoie et puis on s'appelle Monsieur le Premier ministre ou bien Madame la vice-présidente. Mezanmi, ou pa ka rele moun nan ti koko. Oh non, ti Jean, ti Jano, ti Guy. So, e dekalaj sa a, fò moun nan kapab konprann li san ke w pa bezwen, jan blan di, pou school li, pou raple l a lòd. Ça, ce sont des formations que j'offre, et surtout dans le milieu politique. Des fois, les gens, ils oublient ça. C'est d'autant plus, même si tu savais jouer avec cette personne quand elle était petite, bagay sa yo, c'est une histoire personnelle. Et à toi de la garder. Il y a du monde qui aime venir rappeler, oh, sonje, jan nou te konn manje e gwo nèg, jan nou te konn manje tablèt, ki kote. It's not the moment. C'est pas le moment. Et puis aussi, les gens, en fait, les personnes, on n'oublie pas réellement. Mais il y a le moment pour ramener telle ou telle chose. Parce que regarde, comme toi, tu as révélé pas mal de faits que nous avons vécu ensemble, ça fait des années. On est en 2021 et on parlait de 2014. Ouais. Donc, ça veut dire que on n'oublie pas, ou bien des briefs, des détails peuvent nous échapper, nous sommes des humains, mais ce n'est pas à nous d'aller rappeler aux autres en public, dans des circonstances formelles, de, oh oui, ou sonje Ti Jano, mais écoute, mais je le vis et je le vois. Et ce sont des formations que je donne aussi aux personnes qui sont dans les milieux politiques. Donc, on doit comprendre les enjeux. Des fois, les gens disent, oh, li bliye. Mais non, c'est pas li bliye, c'est que le moment ne s'apprêtait pas à ça. Et moi, parfois, je fais des consultations avec des hommes politiques et je leur dis tout le temps, si ke ou bezwen ke mwen fè fundraising pou ou, oubyen ke mwen coach ou nan nenpòt bagay, mwen vle pou ale chita avèk yon coach. Et parfois, yo panse ke se yon bagay ki enpòtan, mais pour moi, c'est important. Parce que si tu as une aspiration politique, tu veux être maire, tu veux être président, et puis je te vois en public en train de mâcher une gomme, e si ou menm ou te mande m pou m te travay sou social media ou, alòske nan tèt ou gen dwa panse ke, ah, se jis website mwen an ke l ap fè avèk foto ke l ap mete sou entènèt, mais cette préparation, il te la faut, parce que si tu ne l'as pas, moi, j'ai rien de concret pour pouvoir te vendre. Eh bien, c'est exactement les personnes qui travaillent pour les communications des politiciens, qui travaillent les réseaux sociaux pour les professionnels et tout ça. C'est pourquoi ils sont de bons référenceurs pour moi. Parce que c'est un tout. Et c'est pourquoi je dis que moi, je travaille dans l'image intégrale. Parce que la personne, on est un tout. Comment chaque personne peut avoir son code de photographie. Par exemple, si je travaille avec quelqu'un dont l'abdomen est très proéminent, je dois dire comment on doit prendre les photos. Exactement. Et cette personne-là, il y a des angles qu'on ne doit pas prendre ses photos. So, se sa k fè li enpòtan kounye a se ou menm, menm si se ou menm k ap fè medya sosyal li, pou kapab voye moun ki pou fè foto an, pou moun nan kapab chache, pran imaj li nan meyè lieu lan pou kapab prezante l. Mais oui, c'est ce que je fais, c'est ce que je fais et je continue à le faire même à distance. Donc, telle personne, telle, comment on doit me photographier ce politicien-là, comment on doit me photographier ce professionnel-là, quels sont les vêtements qui transmettent ce message-là. Quand c'est par exemple, si actuellement je travaille avec un politicien, lui, des fois, il doit aller dans les communautés peu favorisées. Donc, quand il va aller dans ces communautés-là, je sais qu'il y a des couleurs qu'il doit porter pour ces genres d'activités-là. Il y a d'autres couleurs qu'il ne pourra pas porter dans ces activités-là parce que ça peut être agressant. Et puis aussi, il y a des marques. Par exemple, tu vois, dans les hommes, ils portent des ceintures avec des boucles, avec de grandes marques, des gros logos comme ça. Donc là, il faut aussi travailler avec la subtilité. Si le milieu où l'on va, et on a besoin de démontrer de la solidarité avec les gens, c'est pas d'être sur un podium pour dire regarde tout ce que j'ai et que tu n'as pas. Donc, moi, je travaille avec toute cette communication-là pour que ce soit un tout, pour que ce soit intégral. Et s'il arriverait que dans mes services, on devrait donc avoir d'autres coachs dans d'autres domaines, comme par exemple, j'ai un coach avec lequel je travaille souvent, c'est comment présenter le discours, prononcer les mots. Des fois, je travaille avec quelqu'un, si je l'habille, mais qui ne parle pas bien, donc on ne va pas gagner, tu vois. C'est ça. En tout, on peut dire que l'importance d'une bonne communication dans les affaires, et ça inclut aussi l'habillement, ne peut jamais être surestimée. Sa vle di ke w ap pale kounye a, nou pale, nou pran egzanp politisyen, nou pran egzanp pastè, men se pa sèlman moun sa yo, kòmsi de moun sa yo nou chwazi yo paske tout tan yo toujou devan on piblik, men ann di ke ou se yon avoka, e èske ou vle chwazi, comme tu avais dit, ton comptable, epi avoka trè flanbwayan. So, pafwa tu te demandes èske moun sa vin jere ka ou, oubyen se nan yon fashion show ke l ap vini. So, l'importance que je veux m'assurer que mon audience sache, c'est que kèlkeswa nivo, sa vle di ke menm si ou se yon direktè de factory, menm si ou se yon manager yon fast food restaurant, gon imaj kontinyèl ki pèmèt ke oubyen ou etabli otorite ou, e yonn nan bagay ke nou t ap ka toujou tounen nan kesyon Kamala Harris lan, se linite. Linite dans le sens ke te gon prezantasyon ke yo te fè ki rele We Gather. Linite transjenerasyonèl. Linite des genres. Sa vle di ke moun nan pa reyalize ke gon seri de koulè ki pèmèt ke w kapab di moun yo, ok, nou tout nou ansanm. E l'image de la présentation qu'on avait fait, We Gathered, se te yon bagay afro e kiben kote yo mete plizyè fanm ki vini ki te fè yon prezantasyon pou li. Èske w panse ke Kamala, de par son discours parfois, parce que c'est toujours l'importance de la communication, paraît être on lidè ki ta vle inifye? Bon, mwen menm, pou mwen menm, nan sa ke m li de li menm, m wè ke par sa propre personne, li deja yon élément d'unité, par sa propre histoire, ke gen de peyi ke, se vre, moun konn marye avèk lòt, wi, men de peyi sa yo yon ti jan lwen, epi pou twouve yo rankontre pou fè moun sa, moi, je pense qu'elle n'est pas née par hasard. Je pense que elle est née pour une mission. Paske pou yon moun soti Jamayik, yon moun soti an End, e pou twouve nou rankontre fè yon timoun. Donc, moi, je trouve ça, de par elle-même, elle a comme, je peux dire, elle a avec de quoi défendre ce discours-là, menm si ta va li menm pa ta kwè nan sa l ap fè a. Menm si se ta va yon acting, li genyen bagaj pou sa. E m panse ke nan tout lòt medam ki pase nan politik amerikèn yo, se li menm ki gen yon story ki pi fit, ki pi chita, m di, m ka di. Epi tou li menm, kòm yon otè deja, se pa lè l vin nan pozisyon an, moi c'est ce que j'aime avec elle. C'est pas quand elle est venue à la position qu'elle démontre sa lutte. Elle l'avait toujours eu sans avoir eu la position. D'où m ap ba l yon, comment on dit ça, m ap ba l yon benefis ke m kwè ke wi, l ap ka kontinye fè travay la. Paske sa yon moun t ap fè san kòb, ou t ap fè l ou menm, pa ou menm, lè w vin gen yon pozisyon, sa ede w fè l pi à grande échelle. Donk, elle-même, par son premier livre, par première story, par premye bagay ke deja t ap fè nan kominote yo, epi te deja viv avèk zanmi nan ki te ap viv a Montréal tou, ke m te wè sa dènyèman. Donk, ou wè ke se yon moun ke li menm, elle s'investit dans ça. Elle est déjà là-dedans. Et aussi, beaucoup de gens s'attendent comme moi à ce qu'elle fasse ce travail-là. Paske nou wè, nou, ke dizon, nou, m plis kwè nan li menm ki viv yon bagay deja, ki konnen yon reyalite deja, ke yon moun ki se jis ap panse ke sa ta ka fèt konsa. M pa konn si m byen klè. E mwen prale pèmèt ou ke nou klotire pou kapab bay moun yo de twa, petèt senk konsèy ke kote yo kapab twouve stil yo. E m ap ba w yon ti anekdòt de sa ke w di an. Ou di ke ou te toujou wè ke l t ap lite. E je travaillais comme système administrateur, paske mwen menm avè w nou gen prèske menm background nan, à l'aéroport. Et ce que je devais faire parfois, se pou m ap monte anlè a, pou m ap rale kab, pou m ap konekte et tout ça. Mais quand je vais au travail, j'ai toujours mon tailleur. So, tailleur mwen sou mwen, paske mwen menm m pral travay, ke m antre nan travay la kòm yon moun k ap bale pou m vin nan direktè a, so je me suis toujours affermie comme la personne que je suis, comme la personne que je veux représenter. So, si m ap antre anndan, m antre byen vèti, tailleur mwen sou mwen, paske mwen se yon enjenyè ki vin travay. Lè lè a rive pou m al rale kòd, mwen gen yon soulye anndan, m mete tenis mwen, oubyen m mete yon pantalon, lè fini m monte sou nechèl lan. So, sa w ap di an, se vrèman ce qu'elle a toujours fait et ce qu'elle, m pa ka di unbecoming, sa, se pa, elle n'est pas devenue, elle s'est émancipée à. Je pense que ce serait le mot, paske ke w te kòmanse piti, ou t ap fè lit pou la femme, ke w vin senatè, ou kontinye, ke w vin vis-prezidan, ou kontinye, ke demen, si Dye veut, ou vin prezidan, tu continues à un acheminement dans ce qu'elle fait. Wi. Pou lè senk konsèy, mwen panse ke youn nan bagay ke w ap di yo, c'est que il faut pouvoir choisir l'histoire qu'on a envie de raconter avec ses vêtements et ses couleurs. So, mwen bay youn deja, so ou mèt ban m lòt. Wi. Et puis, on va voir l'histoire, mais on doit aussi accepter la personne qu'on est. Wi. Accepter nos réussites. Anpil fwa nou travay, moun ap felisite nou, men nou pa menm aksepte yo menm. Ah, sa m te fè la? Ah, pou sa y ap felisite m la? Nou pa aksepte. E fò ke nou aksepte. Nou pa di survalorize, non. Aksepte. Accepter qui nous sommes, accepter nos réussites. Je le répète. Et accepter notre corps. Anpil fwa nou di anvè nou menm. Nou ta prefere gen figi nou pi piti, nou ta vle pi wo, nou ta vle pi kout, nou ta vle pa gen vant, nou ta vle oh, nou ta vle gen sousi. Nou ta vle gen sousi, nou ta vle cheve nou, nou ta vle cheve nou swa, cheve yo grenn, moun ki gen cheve grenn ta vle cheve swa, moun ki nwa ap fè grimèl, sa ki grimèl ap boule nan solèy. Se paske nou pa vle aksepte epi pou nou santi nou satisfè ak sa nou genyen. Epi pou nou di sa m genyen, sa avè l m ap prale. Se sa k fè ke nou bezwen fè tout akseptasyon sa yo a, se pou fè nou grounded. Epi lòt bagay tou ke m ap di nou ki nou bezwen pou nou ka gen yon imaj byen, se pou nou prepare. Fò nou prepare, paske kòm m apral soti nan ebook m di w m fin ekri an la, si on moun m travay ansanm avè w, m ka fè w rantre nan pozisyon w vle a. Men pou w rete, fò w pare. M ap fè w antre wi, men m ka pa ka fè w rete si w pa bon. Donk, il faut ke w bon, il faut ke w prepare. Pouki w ap ri? Tu as complètement raison, hein. Je dis souvent, si fondasyon pa bon, ou mèt monte wo, w ap toujou tonbe. So, ou gen dwa chita ou fè yon coaching session avèk moun nan, ou di moun nan men sa ke ki ta ka ale avè li, ou travay ansanm avè li, epi moun nan di, wow! Men moun nan p ap ka tounen chak jou avè w pou l di w ke, ok, je veux être comme tu m'avais fait ce jour-là. Paske fò moun nan kapab pran les rênes pou li kontinye kenbe. Ebyen, se sa, se sa, si m travay avè w pou yo fè w tounen yon direktris jeneral, epi direktris jeneral pa konn fè rapò, direktris jeneral pa prezante, menm si m ap abiye, ap abiye, y ap fini pa mete w atè. Paske il fò gen anndan. Donk, la préparation est continue. Donk, epi sa donne de l'assurance. Se sa k ap fè lè w rantre, kon lè w ap di, lè yon moun antre nan yon sal, ou wè gen yon moun k ap antre la a. Se konsa, wi, w ap vin fre a. Donk, l'acceptation de soi intégralement dans tous les points, Accepter son histoire pour la partager et puis bien se préparer, ça va vraiment nous aider. Et puis, dans la préparation, on va avoir les services d'image, tout lòt ti sèvis ke w bezwen, si w bezwen Djenan, ede w isit, ede w lòt bò, pou prezante, pou ka reyone tou, tout sa yo, on va prendre les moyens. Et le dernier conseil qui n'a rien à voir avec la mode, mais qui a beaucoup à voir avec notre carrière et puis notre avancement, c'est la gratitude. En effet. La gratitude, comme tu l'as si bien dit. Accepter comme on est, parce que Dieu ne fait pas d'erreur. So, m ap di Bondye mèsi ke li fè mwen ayisyèn, m ap di Bondye mèsi ke li fè mwen nwa. M ap di Bondye mèsi ke li ban mwen de grands yeux, ke menm lè yon moun te konn ap di mwen, Dylan, tu as des yeux d'âne. M ap di Bondye mèsi. M ap di Bondye mèsi pou mes joues. Tu vois? Paske pafwa, ou wè ke gen de lè ou wè gon moun ki gen tèlman difikilte pou l fè jou li parèt, pou l mete yon linèt et tout ça. Et je pense qu'avoir des joues, ça donne beaucoup de beauté à ton visage. Et ça te permet de sourire. Je dis, Dieu, merci pour mon sourire. Je dis, bon Dieu, merci pour notre amitié. Je dis, bon Dieu, merci pour ce qu'on a à faire ensemble. Et merci, merci Rod d'avoir accepté notre invitation dans un dimanche qui était sûrement surchargé. Mais on se voit bientôt en Floride, hein. Ah oui, je garde l'espoir. J'ai publié ça hier. Je garde l'espoir. M p ap dekouraje ak kenn Covid. Je garde l'espoir et je suis aussi reconnaissante que après toutes ces années, on s'est retrouvés. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Bonne journée. Merci, pareil. À bientôt.